Pwovèb la di, djòl granmoun santi, men pawòl ki sot ladan li se verite. Se tan de sa, King Kino te sòti yon mizik kote li te fè konnen pou w kapab viv Pòtoprens, fò w tounen yon kòbòy. E jounen jodi a w ap gade, Pòtoprens pi mal pase kòbòy. Pase lè w ap gade yon fim kòbòy, mesye sa yo pa janm gen gwo zam sa yo nan men yo. E sa k vin pi grav la, bandi ann Ayiti, se yo ki polisye, tankou n ap gade inifòm mesye sa yo gen la, y ap montre ou, e se yo ki prezidan, se yo ki tout bagay. Pase kounye a, menm lè w chache yon polisye nan lari pou ta fè te, ou p ap jwenn li paske tout polisye yo antre nan tou, kounye a se chimè k ap fè e defè. Lontan, lè gouvènman ap fè travay nan yon zòn, li mande popilasyon an pou evakye kite zòn nan, tout moun pran pankad yo, yo tonbe manifeste, yo mande kote yo voye yo ale. E mesye chimè sa yo, lè yo bezwen deplase yon popilasyon, yo pa nan tout pale sa avè w. Se annik pran zam yo, annik de twa katouch sèlman, tout moun evakye. Si n kwè m manti, al gad sa k ap pase Matisan. Gade sa k ap pase Fontamara, e li pa twò lwen, ou wè menm bagay la plonje desann pou Kafou. Anben mezanmi, ann gade nan ki sitiyasyon popilasyon ayisyèn nan ap viv jounen jodi a paske nou pa alabri. Sèl moun ki alabri, se gwo zotobre nan pouvwa a ki gen bon polisye avè yo, e gwo zotobre nan lapolis la ki gen bon polisye avè sa, nou menm nan lamas la, se sov ki pe. Si w pa konn kouri, ou pa ka viv Pòtoprens kounye a. Ann gade kòman bagay yo ye. Ann tande pou n wè. Ki polis sa yo, m pa konn kiyès, men m ap, men fò m pale pawòl yo. M pa konn kiyès nan gouvènman, m pa konn kiyès ki bay nèg sa yo sa. Paske m pa kwè tout leta ayisyen an te ka kòmsi nan yon eta konsa. Bay bandi inifòm sa, e sa m jwenn nan kwen kay Ti Jid la. Wè. A e sa m jwenn. Bon, m gon lòt, m gon pakèt lòt inifòm wi. Nèg yo pa vin avè yo. M gon videyo m ap fè ankè pou m moutre nou. A m gen nenpòt 15 inifòm polis m jwenn. Nou jwenn yon lapopo, nou jwenn yon zam polis lakay yo a tou. Wè wè, a e klèb Kris la, sou kontwòl Ti Jid. Ti Jid. Wè, a inifòm lapolis. Gon pakèt inifòm lapolis. Nèg yo gentan al avè yo, m pa gentan ba yo. Lè m rive lakay mwen, pil gaz, m ap bagay. Eni. Moun yo te konn vann pwason la. Wè, moun yo te konn vann pwason. Misye met moun yo deyò. Kris la fè Ti Jid met moun yo deyò, yo sezi bagay la nan men moun yo. Men mare w la wi Kris. Men mare w la wi. Wè, men ni. E sa yo fè. Yo pran l, moun yo te konn vann pwason wi. Yo pran l, yo fè klèb yo ladan, fè cho. Gen, oh, gen otèl ladan kote fanm ap koupe. Wi. Pandan yon zòn plen timoun, yon zòn kòm 4 la plen moun wi. Ou fè makrèl ladan. Kote bouzen ap koupe pou kòb. Wè. Men chanm yo, men ti matla yo. Apa vil ou nèt. Aske pèp la, e po moun ou gen, ou pa moun, ou twò trèt. E po moun ou gen. E po moun ou gen, ou pa moun. Wè. E po moun ou gen, ou pa moun. M mouri, men mwen. M resisite pou ti vakabon yo. Konprann? Sa e nan kè Vaval la m ye la. Nan kè Vaval la m ye la. Konprann men ni. E mwen k rele ti terè sa, tande ti mayi sèk sou sòl la la. N ap atake yo jous nan zo. Konprann? Sou betize nou pral pran Kris, nou pral pran Krisla lakay li a la. Konprann? Ae, nèg ti vakabon sa pa ka anmède moun. Konprann? E nou kou a twazyèm nan. Tande? M30 pou lavi, men ni. Serious, serious. Kòm m mouri, m resisite. M resisite. Yeah. Yeah. E nou ka sanse a. Men n ap parèt la. Tande ti vakabon. Tande? Vini ti vakabon, avanse. Kote yo, kote yo, kote yo, ti vakabon kaka yo. Kote yo. Konprann? Sa pa ka fè nou anyen.